Ou konn sa m rayi plis? Se lè w ap tann nèg voras la. Fò l pase pran Valdy pou Valdy pase pran Casanova. Kounye a la mwen menm nan ki bagay sa ye? 2 minit ke te m ale la. 2 minit ke te. Yo, 2 minit e fin. E pa ou k mennen m, mwen menm pou m ale. Bonsoir. Bonsoir. Silvouplè, yon enfòmasyon m ap mande la wi. Kote nèg voras la rete la? Nèg voras la? An pasan, m ap felisite w wi. Kisa? Ou se yon bo ti gason. Cheve. Nan lè ou sanble w gen 6 pat. Tonton. Sa k gen? Ou pa gen 6 pak vre non tonton. Ou pa gen non tonton. Sa k gen? Konsi ou pa gen tonton. Sa k gen? Ou pa gen bèl cheve vre tonton. Ou e pou lèd. Why are you running? Tonton konsyan. Why are you running? 14 fevriye prèske rive tonton. Jésus! 14 fevriye prèske rive. Mèt ale cheri. W ap fè manti, 14 fevriye prèske rive. Pa gen chokola n ap bay. Alèz. Baba! M ta renmen 14 fevriye a pou nou pase l ansanm. Epitou m ta renmen nou abiye menm jan. Sa w di la cheri? Wi cheri, m ta renmen nou abiye menm jan. Talè, talè, talè. M pral chache Blang pou m mande Blang yon konsèy, oke? Bon cheri, sa w pral mande Blang la menm? Blang e bon timoun li ye. Ebyen oke, m ap tann ou. Blanc! Ah, bèl ti toutou. Ale vit, pa cho. Ti dam mwen renmen menm, m renmen avè l la, Anabèl. Ti dam mwen avè l lekòl menm kote a. Ki rele m la, li di 14 fevriye. Li anvi pase ansanm avè m, men fò nou tou de abiye menm jan. M rele w pou w ban m yon ide paske m pa gen kòb. Tonton, ou di, lekòl menm kote ak ou? Tande. Ti bagay trè senp wi tonton. Kisa pou m fè? Mete inifòm ou, fè mete inifòm ay. Epi koko vle vin ap abiye menm jan. Ah ebyen ok mèsi. Ou tande sa Blanc di a wi cheri. W ap mete inifòm lekòl la w, m ap mete inifòm lekòl m nan. Jan nou ye. E m ap mande nou eskiz pa rapò a fason ke nou wè imaj la. Kote nou ye a pa gen yon ekleraj. Bon jodi a, ti videyo sa m vin fè la se paske Blanc fè m fè yon ekip depans pou li. Depans lan se kisa li ye, li di tonton jodi a fò m fè yon fèt ansanm avè l. M a pral moutre nou ki sa Blanc fè m fè pou li. Men depans yo. Blanc di jodi a tonton fò m fè gato, fò m fè yon depans avè l. Bon, se ke Blanc pral eksplike nou rezon ki fè jodi a li fè m chwazi fè fèt sa pou li. Fanatik yo ap tande w Blanc. Bonswa fanatik KB yo, sak fè, rezon sak fè m fè fèt sa, e dèske yè swa m te fon rèv kote Ayiti chanje. Wi, e m te fon rèv kote Ayiti chanje. Se pou sa m dekore bagay sa yo la, m te fon rèv kote Ayiti chanje. Sa vle di w fè m depanse kòb an m. Baba!